reyalize ke Bondye fidèl, ou va leve men w avè m pou nou di sa. Ann ale. Mwen konnen. Bèloko! Bèloko! Balo monchè! A monchè, ti brazòm, sa k gen la? Oh oh! A m ba w. A kote m vini la, mwen m ap chita la mwen menm. Mwen kote m vini la, degaje w, m pa konnen w ap pran chèz? Wi, m ap pran chèz. A degaje w, m ap tann ou. Kot misye la, m pa konnen sa k gen nan men misye la non. Sa k gen la menn? Ah, ou konnen. Talè m ap vini. Sa w vin fè la? M pral jwe! Ah, misye renmen bwè. Hello, gamil mano. Ah, ba nou men. Ah, misye gad kijan misye renmen bwè men. Sa k pase misye la men? Ah, monchè, ou konnen fò nou bwè ti dlo. Ah, monchè men. M konnen m pa fou, non, m konnen w pa bwè bagay sa. Ah, m pa bwè bagay sa yo, non men. Sa k gen la men? On ti sèvès nèg ap bwè la. Konprann, on ti byè nèg ap distrè yo. Ah, bwè byè, pastè m ye, pastè m ye. Kèl òkè, kèl òkè. Kèl òkè, ah, m kite kèl òkè Ayiti, baz. Kèl òkè, kèl òkè sou fwontyè. M pa konn afè kèl òkè non men. Kèl òkè, ou pa konn sa sa vle di kèl òkè, sa k pase, sa k pase. Ah, sa k pase, ok, sa k pase, sa k pase, nou byen, nou byen, nou byen, kowona k ap fini avè nou, kowona, kowona. Kowona. Pa jwèt vre non papa, maladi sa, maladi sa bay pwoblèm wi. Ah, tèt chaje frè m. Eh, ou konnen ko tout bagay fèmen, tout bagay fèmen nèt. Sèl, on sèl bagay la k pa fèmen. Legliz fèmen. Lekòl fèmen, travay fèmen, tout bagay fèmen. Wi, se sa m wè. Sèl Facebook ak YouTube ki pa janm fèmen. Si maladi sa a ta antre sou Facebook, yo gen ap fèmen tou wi. Ah, men nou t ap resi bay pwoblèm. Tèt chaje. Se sou Facebook la, sou WhatsApp pou nou kominike avèk bèl ti grenn fanm nou. Ah, monchè, pa jwe non. Yo pa janm fèmen. Yo pa ka fèmen bagay sa. Ah, ou konn bagay yo wi men. Ah, ou konn lave, ou konn lave wi men. Oh, ah monchè, m konn lave. Depi lè w ap viv nan lavi sa a, brother, ou pa gen anyen w pa fè non. Ah, ou degaje, ou konn lave men. Lavi a se konsa. Ou konn lave rad blan ki mirak yo pa rabi. Non, yo pa ka rabi. M lave, m fè manje. Ah, monchè, pa gen anyen m pa fè. Ah, tèt chaje. Sèl vòlè m pa vòlè. Ah, ou ka vòlè an kachèt, ou pa konnen, pa gen moun ki pa vòlè. M poko vòlè, m poko vòlè. Ah, monchè, sa m di w la, kowona soti nèt pou fin fè ravaj nan mond lan. Yon sèl solisyon, sèl si yon moun gen Bondye nan lavi l. Sèl solisyon moun. Depi l gen Bondye nan lavi l, gen san de Jezi sou li, li p ap gen kowona. Ou menm si w pa gen san de Jezi sou ou, ou menm ka koka kola, monchè o. Men Bondye a bon vre, men m pa ka bliye ti sèvès mwen, se sa bagay sa yo, bagay sa yo, ou ka bwè l, ou ka bwè l, men pa al fò, pa al fò. Tankou si w bagay sa yo, si w pa gen san de Jezi nan ou menm, bagay sèvès sa yo, li p ap bon pou ou, frè m. Wi men, e vre. Fò pa bwè bagay sa yo men. Bagay sa yo pa bon men. Tande yon bagay anba a. Wè, e lakay mwen m mete yon ti mizik k ap tape. Ou tande? Sa w di a e sa menm. Sa w di a e sa menm, li enpòtan wi men. Fò bwè. Mwen menm e labib m konnen, labib m konnen, labib. Wè sa pap mennen okenn kote non men. M konnen labib la bon, m etidye labib la tou, ou konprann. Men ti mizik sa yo, ti plezi sa yo bon tou pou nou jwi lavi nou. Wi, sa w di a e sa wi. Sa w di a e sa men, fò w jwi lavi w. Men jwi lavi w nan Kris. Wè gade w kouman Dieu tout puissant, kòman ke konsidere. Wè lè w li bagay sa yo. Se yon pastè wi, se yon pastè wi. M te fè 2 kout pastè. Se yon pastè wi, ah monchè. M te fè 2 kout pastè. Monchè, ou ka al preche levanjil wi monchè. Non Bondye gras Bondye, depi Bondye revele m m ap fè tout travay li nòmal. Monchè oh. Non depi Bondye revele m m ap fè tout travay. Tout bagay nèt. Sa bon tou wi. Ay m pa ka pran sant li non men. Li la, li pa konn bon sant non men. Sa bon. Non, li pa bon. Ou pa abitye avè l, si w ta kòmanse abitye avè l, w pap janm mande kite l non. E vre? Wi. Mwen m te ladann deja. M te ladann deja. Se yon bagay waw. Pa fè sa, m te ladann deja. Si w avè l pitit gason mwen, m di w sa. Wi. M te ladann deja, pa gen anyen. Ou p ap mande kite l. E vre? Wi. A men si tout fwa, de tout fason, frè m di w li pa gen anyen ladann. Fò w kite, depi m di w kite a, fò w kite bagay sa yo. Fò w kite. Fò w kite bagay sa yo. On dirè m wè bagay m ap desann. Genlè gen kèk zonbi k ap bwè l. Sa k pase w? Ou gen. Gòj ou non. Gòj ou gaye. Ala gòj ou non. Ou gòj lalwèt ou pa konn ki lalwèt li ye non. Lè m pran son vye ti kou m pran, m wè bagay m ap desann, bagay mwen te jis la. Sèl sa mwen menm m pa konprann ou non. Ou wè? Lalwèt ou. M pa pran anpil. Ou gen gwo lalwèt. M pa pran anpil. Mwen bay m ap desann, m ap konprann. Ki mele m. Mwen bwè l. Mwen m pa bwè avè w. M pa di w menm. Men genlè gen kèk zonbi k ap bwè bagay sa. M pa konnen, m pa konn afè w. Men li son ti bagay ki tèlman bon la, brother. M ap swiv. N ap byen pase, brother. Sa k pase misye la? Ah monchè, ou konnen. Kilè w kòmanse fou menm? M pa sou, m pa sou, ni m pa fou. Ou konnen nèg ap byen pase. Ah men degaje w frè m, degaje w bwè a fò, bwè a fò men. Fò vrè, wè. A fò, ala ti bagay pa gen anyen ladann la. M pral met pise ladann. W ap met pise? Wi, pou m wè si zonbi ap manje. M ap bwè. M wè si zonbi ap bwè. Piga la met pipi nan bagay la non, fè Dabi, fè Dabi pran nan pipi. Se, m pa wè Dabi pou m ta di l pise la mete pou l pa tounen ankò. Mezanmi. Ah ah. Pa ka di anyen. Mezanmi bèl obo. Wal ogmante, wal ogmante byè a. Wi, m mèt mete l la pou sa k ap bwè l la pou l ka bwè l. Ou mete l la pou l bwè l? Non, pa gen anyen k ap bwè l, e menm ou menm nan, paske ou renmen bwè l ba. Non, men e pou mwen, e poutèt mwen menm mwen mete l la menm. Wi. A men bèl obo, sa, bèl obo, sa m di w la e sa li ye. Sa m di w la e sa. Sa m di w la e sa. Pa gen okenn moun ki bwè bagay la. Ou gen lè ou gen gòj ou ki. Mwen, m kenbe vòlò a. M kenbe vòlò a. Men vòlò a. Men vòlò a. Ou prale, kote ou prale?